Nan eksplike zanmi l ke li gen pou l pati. Ebyen, men kounya, men kijan zanmi an mete fen nan lavi l. Men kijan jèn nan vin pase. Se sa pou yo di w ke sè de lajan konnen la trayizon. Wi, se vre. Moun ki chwazi gen lanbisyon, se moun ki pa chwazi fè efò. Ebyen, mouri. Èske gen yon moun ki kapab di, aprè lanmò MK Don, èske tout bagay fini? Non, se pa ankò fini. Ebyen, ann swiv kijan batay sa pral fini. Ben! Le PDG. Chè, m bezwen w, wi. M ti pale pou m ansanm avè w konsènan espas lan. E m gen kèk ti aranjman m bezwen fè nan espas lan. Ou konnen vi avèk ansyen direktè la ki te la, e misye vin mouri, donk jan n te jwenn espas la, n pa oblije kite l konsa. Ou konprann sa m di w la? Nou gen kèk ti aranjman n ap fè, asavwa ti pati sa, n ap pentire l, epi Pisin nan. Ya, pisin nan disfonksyonèl. Donk n ap remanye li nèt, n ap repentire l, n ap netwaye espas atè an, epi pou nou kapab mete dlo ladan l. Epi, m gen pati sa, pati dèyè sa, m ap ba l koulè sa. Wè li? M ap ba l koulè sa, jan w wè sa ye a. Donk, m panse bagay sa yo, se ou menm k ap gen pou jere, paske m pa vrèman stap nan espas lan. Bagay sa yo menm, se ou menm k ap gen pou jere yo. Èske w konprann sa m di w la? M konprann, m konprann. Epi, sa ke m ap bezwen pou ta fè pou mwen. M ap bezwen yon dam de sèvis. Ah bon? Sa se yon bagay. Sou de chèz ou panse w ap jwenn yon bagay konsa? Men fòk ou ta ban yon bon moun. Moun serye. Moun serye. Yon bon moun. Moun serye. Wi, paske, wè, vi avèk jan atè an ye a, se ou menm k ap pede bale. E lè w bale tou, m pa vrèman renmen jan w bale l la. Wè sa m di w la? Ou konnen bagay gason fè avèk lè son moun nòmal. Se la rezon pou lakèl ki fè ke w ap oblije ban m yon dam de sèvis e disi, m ba w 3 jou pou jere sa. Oh, gwo 3 jou. M ba w 3 jou pou jere sa. Gwo 3 jou. Kiyès sa? Kèt mesye. Avèk bagay ji sa menn ki vin la menn, se bay pwoblèm menn. Ansyen PDG a m te plis alèz avèk misye menn. M te plis alèz wi, m te plis alèz, li fonksyone pi byen menn. M poko fin alèz a misye menm non. Bay yo, bay yo rèd la yo. Mesye, misye rele m la, sa pou l fè m la menm? Tou deja pa alèz a misye menm. Salut. Salut, monsieur. Alò, se espas ou bezwen, pa vre? Ah wi. Donk, nou ka avanse. Espas. out with time. It's not fair. It shouldn't be you, but it is. Oh, e, Ben. Ki bagay pou mwen fè mwen? Eskize m, madam. E, mwen pase devan an, jwenn avèk demwazèl ki nan sekretarya a. L ap ban w kòb, pran 5 galon gaz mwen. Ou tande? Epi, lè m vini nan jere bay li. Alò, ma eskize paske sa vrèman, vrèman cho. Vrèman cho. M retire kostim lan, m te bliye retire li. Ok. Alò, wi, ou pa di m non, èske se moman w ap fè oubyen sejou? Sejou. Ah, sejou. Ok. Alò, w ap eskize m paske se mwen ki resevwa w paske resepsyonis nou an gen yon ti pwoblèm. Donk, li pa kapab prezan nan biwo la jodi a. Sa m di la? Byen bonjou. Mwen ka wè direktè prensipal la? Direktè prensipal la? Alò, le directeur principal pou lenstan se mwen. Ok, se mwen ki jere bagay sa yo la aktyèlman la paske pwopriyetè otèl la gen yon ti aksidan ki pase li, donk li pa la, ok, li pa la, se mwen ki responsab bagay sa yo nan antrepriz la. Ah, men se mari m. Ah! Se mari w? Oh my God! Se madanm Kaloun nan? Ah! Vrèman, li toujou ap pale m ke li gen yon dam ki pa abite isit, ki ap viv laba. Se ou menm? Wi, m pa viv isi. Wow, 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 eskize m, je suis vraiment, vraiment, vraiment désolé. Alò, w va eskize m pou fason ke m resevwa w la, non? Ok? Ban m kèk segonn. E, Berline! Berline! Oh, eskize m, wi. Salut monsieur, salut madame. E, Berline, voilà ce que tu vas faire. E, alò, eskize m, wi. M vrèman dezole, si pa egzanp m te konnen vrèman se ou menm ki madanm Kaloun nan, m t ap resevwa w yon lòt jan. Men alò, èske w ka di m kisa w ap bwè? Wiski. Ok, l ap pran wiski. Berline, e w ap pote 2 vè wiski pou nou. Men avan tou, w ap ale avèk malèt la pou madanm nan. Ba li youn nan chanm prensipal yo, silvouplè. Dakò, mèsi. Dakò? Dakò. Oh! Se ou ki madanm Kaloun nan. Donk, madanm Kaloun, pou tout vous dire, m aprann nou sa k pase a. Donk, lanmò a, li touche nou tout. M vrèman dezole paske m vrèman pa wè kòmsi, m vrèman pa jwenn mo pou m ta eksprime mekontantman m parapò avèk sa k pase a. Men, bò kote pa m, m prè pou m fè tout sa ki depann de mwen pou ke M. Kaloun jwenn jistis li. Donk, si vrèman Ayiti pa ta kapab bay M. Kaloun jistis, donk n ap remèt sa nan men Bondye. Bondye lavi a, paske se li menm ki gen kontwòl tout bagay. Se sèl li menm vrèman depi w fè konfyans ansanm avèk li, ou konprann, ou pa regrèt. Pou tout vous dire, m panse M. Kaloun te pale de mwen paske lè m te rankontre ansanm avèk li an tousuit, li di m konsa ke li te rele madanm li, tou sa. E m panse li ka t ap pale de yon ansyen zanmi l. Wi, li toujou pale m de ou, men m te bezwen rekonèt ou. De vizaj. De vizaj, men malerezman, mari m mouri. M vrèman dezole, madam. Je suis vraiment désolé, alò, e sa vrèman touche m. Sa vrèman touche m. E le pire, c'est que nou pa menm jwenn kò a pou n ta fè antèman an. Nou pa menm jwenn kò a. Ok. E donk, mèsi pou ka ansanm avèk mwen. Vrèman, se pa t nan yon okazyon konsa m te chwazi fè kontre ansanm avèk ou. Ok? Men malerezman, le malheur est déjà fait, donk. Bon, nou reziye nou. Alò, m panse ke madmwazèl Berline deja li prepare yon chanm pou ou. Ou pa bezwen, kòm li ka di, ou pa mete w nan menm chanm avèk yon moun ki pa san, avèk nenpòt moun. Donk, ou se, m kapab di, ou se pwopriyetè otèl la, paske mari w vin mouri. Mwen menm vrèman m se direktè prensipal la pou lenstan, men pwopriyetè otèl la, donk se ou menm. M panse ke se moman vrèman pou m ta prezante w chanm ke m rezève pou ou an. Epi pandan sejou ke w ap fè yo, donk n ap gen pou nou pale plis. Dabò, mon non se Jouvens. Alò, ou pa konn non an? Ah, Sterline. Sterline ankò, madam M. Kaloun, m ka di sa konsa. Malgre il est défunt, men le nom reste, dakò? E m panse ke nou kapab avanse. Alò, e, jis avan ke m ta prezante w chanm nan, donk, fòk mwen ta montre w kèk ti aranjman ki fèt nan espas la, sa w panse? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, donk, e, si w ap desann pa isi, konsa, ou kapab wè, e, aranjman sa ki fèt la. Donk sa se yon, ou kapab di sa se yon Yon ti espas nou fè pou ke lè yon moun vini, moun nan kapab pran detant li, ok? Moun nan ka ret kanpe anlè a, epi poze sou balkon an, l ap bwè ti bagay li, epi l ap enjoy li tou avèk moun k ap benyen nan pisin yo, ok? Donk sistèm son sa, e se yon sistèm son ke m ap fè kèk ti aranjman ladan l. Apre sa, la, espas sa, koulè sa m ap chanje. Koulè sa m ap chanje li, men koulè ke m te konte ba li an, donk, ok, wè sa, koulè sa, epi m konte met nan espas sa la. M t ap pale avèk jennonm nan talè a, li te montre m t ap pale ansanm avèk li an. Se li menm ki la ansanm avèk mwen. E li te la tou ansanm avèk M. Kadon wi. Men èske w fè l konfyans? Yow, se yon moun ke m fè konfyans anpil. Ok, se pa kòmsi yon moun ke mwen menm mwen fè chwa de li, ok? Wi, paske w konn sistèm ayisyen. Yeah! Donk nou vrèman frajil. Sitou M. Kadon mouri nan yon kondisyon ki vrèman biza. Nou pa ka konn kòman mari l mouri. Le pire c'est que nou pa jwenn kò a, men nou jwenn kras san yo atè a. Donk ankèt la ap mennen, nou p ap tèlman mize sou sa paske. E bon, ankèt la ap mennen, si l nan men dcpj deja, donk nou menm nou pa oblije ap fè, ou konprann? Ap fè dram ansanm avèk li. Donk m panse pakou a te vrèman long, pa vre? Wi. M ta lese w al repoze yon ti kras. Wi, ok, m pral repoze m. Ok, voilà ce que tu vas faire. W ap, ou prale nan koulwa sa dirèkteman. Ok. Lè w rive devan, w ap jwenn madmwazèl Berline. W ap pale ansanm avèk li epi l ap prezante w chanm ou, dakò? Ebyen ok, n a pale ankò. Dakò, yon lòt fwa? Dakò. Ok.